Imajine w, imajine w, li 6 è 34 di maten, gad tout kòk, gad tout kòk m gen bò tèt mwen pou m bwè kafe maten an. Pèso. Kounye a, Jeff se diri blaze l pral manje maten an la. Oh, pa pale. E moun mwen, e moun mwen, e zanmi m wi. Papi G, Jeff di, lè l te Chili avè w, l al nan otèl, li ouvri ti bagay la, ou di, oh, apa gen bwat sekrè nan otèl? Ou pa t konnen se te kòfrefò l te ye. Ou di gen bwat sekrè nan otèl. Si w eklere jodi a e gras a misye. Jeff te janm met pye l nan otèl Chili? Youn pa vle wè lòt non. Kòk letan. Pral di patnè m, Papi G vin pale w mal nan live mwen menn, sa fè m mal menn. Pral di e vre. Kot Jeff 3 wa ta soti la menn? Mezanmi! Papi G kap pale l mal. Jeff e timoun lap souke nan lè sa la. Wi papa. Ou te ka rele Jeff nan lè sa ou tap vini la. Wi men Jeff papa. Pa depi tap pran la chaplèt. Èske ou ka fè pitit wi sa vle di? Oh wi. Ah, pa fè blag. Non, misye gen vi serye papa, misye gen madanm men nou menm nou pa gen madanm men. Misye Mwen menm pa gen, Jeff vi m pi serye ke Jeff, Jeff gon sèl madanm mwen m gen plizyè. Oh. Lap kose moun. Kesyon poze w. Kesyon poze w pa reponn li non, yo mande w èske w ka fè pitit. Wi, èske w ka fè pitit? Èske w ka fè pitit? Kòman m pral fè pitit la? E fanm mwen ye mesye. Ah vwala. E koudon sou mwen wi. E koudon sou mwen. E pa fanm mesye. M ap pale sou konnotasyon sa vle di fè sou kote. An konnen si w son David, fò n konn misye si misye son tati. Non, non, kesyon biza. Non, ou ka di nèg la si l ka ansent fanm. L ap chante. L ap chante, li pa reponn non. Eben, Prince, si w bezwen konn si m ka ansent fanm, voye nimewo kèk mennaj ou pou mwen Sendomeng, m konnen w M pa gen, m just ap kwense moun. Ey, mesye genlè Sendomeng nan gon plezi. M anvi al la wi. Oh! David, si w al Sendomeng w ap pèdi djed ou yo wi. Ey, m gon patnè m ki te vin yon semèn. Ou pa manke. David, m gon patnè m ki te vini pou yon semèn Sendomeng. E jodi a l ale sou 7 mwa. David, David, tonnè boule m. M al Sendomeng 2 jwen, fèt mwen se te 3 jiyè, m vin fè on mwa, m tounen isi fen septanm wi. M fè, e rete mwen te mwen m fè 3 mwa wi mesye. Lè m gade kat de kredi m gen prèske 12 mil dola k boule sou li. Ou pa ka ale Sendomeng konsa non mesye. Sitou pa bliye m. E an fevriye ala w pral wè dyaspora atè a la pral gen lajan. Non, poko. 20 desanm m ap Sendomeng la wi. M gen 2 semèn m sot Sendomeng. Non, pandan vini ou vini ou anfème yon kay oubyen kijan sa pase? E gon bagay ki rele ou lwe l kòmsi l gen dwa 40, gen 50 pa jou, li gen 2 chanm, 3 chanm, Airbnb. Ok, pandan n ap di sa la, banm tou fè pou nèg k ap vin Sendomeng yo, m gen lokasyon machin, m gen Airbnb. Yeah. Gen ti moto David, 25 dola pa jou, ou ka lwe ti machin. Èske fè pwomosyon pou biznis mwen non mèt la? Vas-y. Ok. M gen Airbnb One Bunch, m gen Avenida España. M gen lokasyon m gen lokasyon machin, m gen jeep, m gen oto. Ou gen fanm a lwe? Bon, ou sa e pa vre, pa vre, sa yo m ap vann ou an. Ou legal menn, ou legal menn. Nan tout tou dan. Ou gen cedula? Non, Airbnb an, kijan w lwe l? Pa mwa ou semèn, kòman? Se yon aplikasyon ke w gen sou telefòn ou. Non, pa misye a m ap pale, pa misye a. Mesye, m pa kab vann bay Airbnb, n ap vann bay patnè nou. Mezanmi. Non, e pa jou l lwe, li gon pri pa jou sa. Si moun nan fon semèn, li gon descuento ladan l, ou konprann? Yeah. Descuento a se 10 40? 10 40, yeah. Yeah. Ok, cool. Yo retire, ok. Ok. Yeah. Bon. Yo gon leve men yo fè, leve men an. Yo mande w si w legal. Dyaspora k renmen m yo, mesye lè n ap vini kòb la e mwen k pou fè l. Non, non, klè menn. Papi G m prale kou wi. Le 20 m ap anba. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Bèl bagay, bagay fre, bagay santi bon. David mande w si w legal. David mande w si w legal. Près. Èske m legal? Ya. M just gon viza m tire chak mwa. Non, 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 ou di nan tout tou dan w legal. Ou pa ka di nan tout tou dan w. Don pa pi gwo ke nen w. Di nan tout tou nen w. Hey! e misye ki reprezante Lisifè sou latè, e misye panse l ka sa. Konnen ki fè. Nan bagay bo gason m fè respè m pase. Non, David, konnen w pridan, konnen w pridan. M pridan wi paske mwen menm gen bagay m pa antre nan tout David M konnen m gen talan, yon moun pa ka pèmèt di m pa konn sa David, David, premye bagay mwen fè avan m kite Canada, e mwen lwe Airbnb m. Si m ap fè 2 semèn, m mete Non, kounye la, si w fè sa, sa vle di e trèt ou ka, si w ta rive Ou ka antre an kontak dirèk ansanm avèk mwen. Bon, si w ta rive lòt bò a, pou se kleren w pral bwè avèk Papy-G, ou ka al pwazone nèg la tou. Si l gen biznis, chè pou chè, n ap vann. Enben, e kounya m pral jwenn Papy-G wi. Ou konprann non? Non, sa se on patnè m Miami ke m t ap ankouraje. Papy-G e moun nou, Papy-G e sipèsta nou. Anben, misye pa, nou p ap janm gon atis ki platinum tou. Oh, mè wi. Mezanmi. E menm bagay Papa Pyè yo, nan bouk, Papa Pyè nan bouk, ou wè kounya nèg sa yo komedyen a kout chi yo fè, y ap sòti a kout chi nan pye yo, pa bezwen met pantalon kou dachire, kòmsi nèg yo p ap fonksyone vre. Ah wi. Non, nèg sa yo, se afè pa m kounya. Oh, fò nèg yo bèl. E pa yè swa Trinidad te di se jounen mason m ap vann bò isi. Non, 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 e se swa wè l? Non, yè swa wè l. E lage l sou nou deja. E Jeff wi, e depi avan wi. Non, son ide m ap bay David wi, kòman Sa pase non m padone misye, misye konfonn mwen avèk Jeff. Misye konfonn mwen avèk Jeff. Li konfonn ou ak Jeff? Yeah, e sak fè l di m ap vann jounen mason an. Oh, Jeff k ap vann li. Sèlman, nenpòt moun kap ki wè misye di misye Papi G a e nèg ki wo, ki gwo nèg la. Ki gen nè. Non, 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 non. Non, non, non. Non, non, non. E pa sa pou di. Papi G se nèg nè. Nèg nè. Pandan m ap pale avè w, pandan m ap pale avè w, se de Ayisyen ki gen nen eksepsyonèl. Wa man nan peyi a. Non, mwen menm, Hey, David, w ap viv an Frans, ou wè bagay yo, e nèg fransè m ye. Wi, wi, la Tour Eiffel, la Tour Eiffel, la Tour Eiffel. Non, tande, se, pandan m ap pale avè w la, wè nou tout ap kole dan sou pawòl. Men sa m renmen ak misye, sa m renmen ak misye, misye use kritik lan l fè lajan avè l. Yes. Monchè. Mwen menm, m ka ekri sou paj mwen kounye la, je suis Jeff. Le pourquoi, mwen wè son mechanste n ap fè sou Jeff, paske e paske l pa yon sipèsta. Men Richie pa si bèl ke sa. Oh! Pipo! E yo li ye? Enhen, enhen. Nou pa janm di nen maestro a. Gad nen maestro a. Mezanmi. Li prèske fèt menm jan a Papi G a, men pi ouvè toujou. Non, Al gad baz. pou wè. Frè m, lè m kenbe pa m nan frè m. Nou pa wè? Oh, anben men sa pou fè, je. Fò ta tou esklav li wi. Yo domino pou mwen. Mwen menm mesye, wa imajine w, m pati depi 8 an, figi m toujou ret di. Si Ayiti m te rete nan sekrè mesye. Mesye. Kaka voye. Sa ki enpòtan, se pa piti. Misye pa menm ka gripe non. Oh non, e pa pafwa sèvo m konn tonbe wi. Bon, ou santi sa. Li pa gen arèt. Li pa gen arèt. Li pa gen arèt. Li pa gen arèt. Non, mesye, men pandan m ap pale avè nou la tou. Li pa gen arèt. Yo mete misye nan chanm ki fème. L asfikse, l ap boure plis doksijèn ke nou, li gon avantaj. Rapid, rapid. Li pa ka mouri anba lanmè non. Pandan w di sa tou, yo te mete m nan chanm a yon pakèt moun ki gen chalè. Gen chalè, m annik parèt nan chanm nan, tout moun frèt. W ap bay van. Tout m ap respire, ap pran van. Vakabon. Mesye, kòmsi pa gen nèg ki wè nen frè m pa bèl tou mesye. Se Oh my God. Kiyès? Mesye, Fantom mesye. Oh yeah, Oh non, aya fè pam, li konnen, li okouran. Ah, ou konprann? Li okouran. Mwen, e frè m, e frè m, e e frè m e patnè m. Fantom pa tèlman bèl tou non. Lè di l? Fantom pa tèlman bèl tou non. Ou menm paw la tankou bagay chwal pile. Men m konnen m pa bèl. M pa bèl. Mesye m poko janm jwenn moun di m. bese. Gade Prince bese. Non, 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 non. Non, se on analiz m ap fè. On analiz m ap fè. Oh, l ap konpare. Se on analiz m ap fè. Men mwen, paske, hey! Non, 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 pa. Men se, non, Tcheley, Tcheley, e lajè bouch li m pa ka gen kontwòl kòman. E men bouch Tcheley lajè nen l. Mesye! Mesye, mesye pa lèd, non, mesye, nou pa konn fè gwo pwavwon yo, mesye. Wi. Yeah. E pwavwon vèt. Gwo pwavwon yo. Antouka, antouka, sèl bagay, sèl bagay. Mwen menm. Tcheley a fòkè, wi, wi. Mwen, lè l ap ri a, mwen, wi, lè l ap ri a. Misye fòkè nan ri a. Ou pa bezwen fè, ou pa bezwen fè. Jeff Oka, mesye, Jeff Oka gen nen tou. Non, Jeff Oka li si l te pran ensi l t ap fransè l te di sa. Lè konsa, met on barèt nan nen nou mesye. Imigrasyon pou l ap pase sou moun la. Ba, yo wè m la. Yo panse fransè m ye, yo pa tcheke m. Oh, kòman? Pou nen m. Yo ta fè sa pou nen w? Fransè nwa. Pou nen m. Pou nen w. Pati e pwòp ou pwòp, monchè, ou fre. Depi w fre Sendomeng, yo pa gade w kòman. E te lontan. E pa kounya vre non, David. David, ou mèt fre ap kankou. Klèb, y ale Folia nan bagay chill out. Kote gen anpil moun fre, moun santi bon, y al depòte moun. Wi. Menm dyaspora te bliye paspò yo, yo pran yo. Yo depòte a, y al pran moun. Wi. Yo depòte moun. E bon, DJ Cosmo Bèk, e nou spikel kache k fè yo pa depòte l? Bon, donk, tande, lè yo depòte w, yo fè w siyen yon bagay pou w pa vin viv sou teritwa ankò? Non. Yo voye w lakay ou. David, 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 yo ka depoze w sou fwontyè a pou 1, ou bay 3000 peso, menm nèg sa yo tounen avè w Sendomeng. Ah bon? Menm polisye yo tounen avè w ankò. Depòtasyon. Bon, e sa m t ap santi m imilyan. Mesye, m pral ba nou youn nan bagay. Lajan. M sonje dezyèm fwa m ap rantre Ayiti. Lè a m fèk gen 2 zan, 2 zan an Frans, bon la m gen 8 an. Dezyèm fwa m ap rantre, m te pran Air Caraïbes, m te fè eskal lè m prale Gwadloup. Lè m ap tounen, m chanje biyè m, m pase pa Repiblik Dominikèn. Mesye, Dominiken yo, lè y ap fè, lè w ap pase nan tchèk pwen, e chyen yo fè fou santi malèt ou. Yo gon jan yo trete w mal, men lè w se nwa. Monchè, pa gen bon tretman, pa gen isit menm, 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 menm. Yo prejije, papa, yo prejije. E pou Dominiken, pou Dominiken, ou sonje, kou de premye gwoup ayisyen ki te vin isit, se nèg ki te vin koupe kann, vin travay tè, vin fè yon seri bagay. Pou Dominiken, toujou menm gwoup moun sa yo la, yo pa konnen si gen etidyan k ap vin bò isit, si gen atis k ap vin bò isit, si gen Ayisyen k ap vin envesti bò isit. Ou konprann? Depi w di Ayisyen. Bon konpòteman pou nèg yo kenbe tou, pa piti. Nèg yo kòmanse al fè menm bif kaka yo te konn fè Ayiti a, Sendomeng. Ayiti a, yeah. Yo fè li. Goumen nan pwogram, anpil bagay sa yo fè. Goumen nan pwogram, sa pa gen sans. Imajine w si lakay ou pa ka jere pwòp pèsonalite w. Sendomeng se yon peyi ki ouvè pòt li pou resevwa moun ki ap sot aleksteryè. Bro, jounen jodi a la, kòm ka di sa, Lionel Messi vin fè vakans li Sendomeng. Yeah, misye te nan zòn ki rele Kap Kana la. Yeah, m sezi bagay sa. Ok, tande, Enrique Iglesias, Julio Iglesias, nèg yo gen kay Repiblik Dominikèn. Oh, nèg sa yo zanmi, nèg sa yo zanmi m tout, depi nèg sa fin la, e lakay mwen souvan desann. Vagabon. Papi, sa k ap fèt, Slim? Wa imajine w. Gade kòman se ap parese pou nèg la. Lè Ayisyen al nan peyi moun yo, nèg yo al fè menm vye zak malonèt yo te konn fè Ayiti yo. Ki ali? Avè m ap gade youn ki met kagoul li nan tèt li, li di lòt la l ap mache pran l, li pral pike l. Yo! Sa yo Dominiken k pou fè yo lakay yo. Nou pa ka al vann imaj sa lakay moun. Monchè, m pa ba w manti, yo tèlman ap make nou la, nou wè lakou kote m rete a la, gen de lè, gen de jou moun yo sou enferyè, yo, menm paspò yo tcheke devan an. Lè yo tcheke paspò, e pa si w legal, yo tcheke si w legal, èske w ajou, èske w tcheke. Gen pafwa w konn wè Ayisyen plen devan an la baz, yo pa ka rantre lakay yo. Kòman sa? Yo tcheke w. Ayiti, si w ap mache Sendomeng oblije a tout paspò w? Sa, oh, e tankou bous mwen wi, e de bagay m mache, bous mwen, paspò m menm jan. Kòman sa? David, tankou Ayiti wi David. Polisye yo ka brase yo bay ti monnen wi. David, m ap kondwi Sendomeng dènyèman m t ap di nou sa. M just ap bwè m pral depoze e 2 zanmi m, m do touni. Polisye a kanpe m nòmalman li di m an eta darestasyon paske m do touni. Men brother. Brother, èske ou konprann se yon ti vagabon e tou? Non, David, écoute, nou tout fè erè. Pa kesyon de ti vagabon. Li pa erè. Li te deja deyò. A Kanada. Tande, ou minimize peyi moun yo. Non, ti vagabon. David, Brother, ti vagabon ye. David, m fè l isi. Machin mwen tente, m fè l isi. Se jis des choses qui arrivent kòmsi imedyatman w ap bwè, èske w konprann? M t ap bwè, e plizyè risk m pran. M ap bwè, m ap kondwi, epi m te do tounen a, pa yon chemizèt kòmsi ki, w konprann, ki gen ti tou bagay sa yo. Asepte bro. Asepte ti vagabon. Asepte ti vagabon. E ban m pale w fransè depi Ayiti. Kondi do tounen Etazini. Florid, nèg yo fè l. Ou te konn tande ti fransè sa depi Ayiti? Qui veut le respect, se le procure. Non, tande, non, se yon kontèks m ap di sa k rive wi. 2 polisye kanpe m sou Avenida España, pa beach. Ya, lè nèg yo kanpe m, m desann vit tout bagay, m pa pale espanyòl epi y ap pale avèk lòt moun, y ap tradui pou mwen. W ap bwè ankò men. Ou gen moun nan machin nan ankò? Non, m pa t ap bwè pandan m ap kondui an, men nou te fin bwè nan Airbnb an. Ou konn sa misye di m? E ou an eta d'arrestation, nènènè, bagay sa yo, li di la. Kounye a menm, li di m konsa, e pyès li. Kijan l te di w sa? Ou ap ba nou fraz li te di w sa? Non, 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 yo tradui pou mwen, tout bagay, y ap tradui mwen, moun ki pale espanyòl nan machin tradui pou mwen. Mwen montre pa, mwen ba l paspò m, ou konn sa l di m? Kanada. M pale espanyòl. Hein? M pa gen yon mo m pa ka di an espanyòl non. Ah ouais? Wi, y arete m te. Guys, mwen rale paspò m mwen bay mwen bay dominiken an, ou konn sa l di? Canada. Canada. Apre sa l di m ekout m se yon mafya parèy ou e I'm hungry. M annik ba l 500 pèso e li di m ale. Se prèske menm sistèm nan wi. Reyalite isi a e konsa l ye. Si se isi li ye brother ou ta kase? Ou se isi li ye? Sendomeng depi ou pa gen kòb nan pòch ou pa pran lari. Se ameriken ou fè sa la. Mwen esplike nou ti bagay byen rapid. Babidji, li te ka e ou rale paspò ayisyen nèg la te gen dwa ou ba l 1000 pe enpòt kòb ou ba li a li vire men jis ya konsèp la li pou li menm li panse m son li wè m son ti nwa se ayisyen men l pat panse ke m gon paspò kanadyen. Sa chanje may li konplètman. Ou kapab ayisyen men li pa panse ke ou gen lajan men li just wè paspò a li di Canada, Canada. Non janm santi pise semèn pase a. Map vini nèg sa depi yo wè w sou bèl machin tou e bèl machin yo kanpe sendomeng. Yep pou ba yo kòb. Nèg m te sou yon djip anglè nèg yo kanpe m. Lè nèg yo kanpe m. Nèg yo mande m lisans. M ba yo lisans lan. Kounye a, nèg la mande m paspò m. M di l, a, e paspò a m bay kenbe pou m ka lwe machin lan. Misye di m swiv li nan komisarya. Men tout dyalòg sa a l ap fè ansanm avèk mwen an, e pou m fè yon jès yon 1000 peso ansanm avèk li. Vin jwenn ke m gen sèlman 150 dola nan men m, m pa vle al bay nèg la 50 dola, mwen twòp kòb. Ou konprann? Kounye a la, sa m fè, m rete la, m ap fè tèt rèd a misye. Kounye a misye di m swiv li. Mwen m panse e blag, li kenbe lisans la. Kounye a m swiv misye, n al nan komisarya a. Vagabon pa janm dòmi nan prizon. Nan demen si Dye vle, 150 dola m pa vle bay 50 dola ladann nan. E 150 dola m bay pou m al lakay mwen byen bonè. Kòmsi si w pa t bay kòb la. Gen twòp ayisyen nan polis dominiken. Si w pa t bay kòb la. Nèg yo se bon nan prizon jan yo vle. Lè w vle. Pou bon plezi yo. Yeah, yo fè w tire lasèt nan tenis ou, mont, bous ou, pou bon plezi yo baz. Epi yo lage w nan prizon, nan ti chanm ou dòmi. Nan mitan tout. Mande l, mande l, mande m paspò a. Epi e sou li paspò a l pran wi, kòm m pa gen paspò nan men m, li pa konn si m legal a si m pa legal isit, swiv li nan komisarya a. Yep. Oh oh. Pou sa, a tout sa nan nwit lan m fè al chèche paspò a pou mwen. Yo vin avèk paspò a, li wè paspò a, oh oh, m gentan la. Wi. Oh. Sa e frekansite monchè. Sa e frekansite li ye. Sa se imilyasyon. Sa se imilyasyon menm. David, m sou fwontyè dominiken an, y ap depoze ayisyen, moun kòmsi ki legal m ap gade. Gen 2 dominiken, yo di nan bouda m y ap mande m lajan wi, pandan m sou fwontyè la, y ap mande m lajan kole, bagay pase men nan men, y ap mande m dinero, dinero. Y ap mande m dinero, dinero. Lè yo depòte l kote l prale? Kote yo voye l? E lè l rive sou fwontyè a, yo wè dominiken parèy yo. Paske yo dominiken nwa. Paske yo panse se ke ka gen ayisyen ki pale, ki pale, ki pale. David, ou pa ka di yon mo avèk nèg sa yo non, yo bosal tankou bourik wi menn. Ou pa ka di yon mo non. Yo bay moun kou. Hey, David, bon lòt reyalite a. M ka pake machin mwen la, paspò m nan machin mwen. Yo, e, y ap pran moun la. M di paspò m nan machin mwen la. Yo p ap kite m al pran l, yo pral avè m. Non, yo al avè w. Machin ou pake wi, pandan w sot achte yon bagay. Yo tou pran w y al avè w. Lè nèg yo rive Folya, anpil, anpil moun nèg yo pran, y ale ansanm avèk yo. Paspò yo nan machin yo. Gen ameriken. Men pa piti, banm poze w kesyon. Nou rebanm rezon pou m pa vin. Paske se la w ap viv. Listen. Èske se pa pandan prezidan sa la bagay la vin konsa? Paske 2011, 2012. Non, m pa anvi al la non, paske monchè, yo. Monchè, se kenbe paspò sou ou, ou gon pyès legal sou ou. Yo pran nèg k ap kondwi moto, yo di l ak fòs li met moto a nan machin nan. Leve moto w mete epi yo pran l al avè l. Moto l, taksi moto ayisyen. Tout moun w ap viv la, la oblije a tout pyès ou nan men w. Tout pyès ou nan pòch. Yes, paspò m toujou nan pòch mwen. Toujou nan pòch mwen, pa nan machin non, nan pòch mwen. Bon se sa l ye pou yo. Yes, paspò m. Si m a rezidans fransè a nan men m, m pap kite paspò m. Non, fò gen paspò a. E paspò pyès pou yo. Rezidans ou an bullshit. Pase kat la yo pa konn li anglè, yo pa li fransè. Depi yo wè paspò, li mèt paspò ayisyen, ya paspò. Ya. Ou wè la se sa m ap di w, sa vin chanje. 2001, 2012, m al Sendomeng, paske m te gen kay la, Las Americas Hipódromo. Ok. M ta pral travèse yon kote, m al lòt kote, se avèk ID m bay. ID m, m pa t bay paspò. Se ID m bay. Konplike, hein? Se ID m te bay, wi. Monchè, m pap ba w manti. Sa, sa genlè vin pi di. Se paske m pa gen okenn kote m ka ale ki fè m la. Wè pèmi m, pèmi m make Québec. Men, pa bliye m ap viv Québec. Ou bay dominiken an li pa konprann anyen, li pa li fransè. Men si pèmi an se te Canada li te gen ti kay Canada, Canada ta omwen li t ap konprann. Men Québec, le Canada, li pa konnen Québec la. Men se paspò a, lè l wè paspò a make Canada sou li, li ouvri l, li wè foto m. Rezidans lan, kat rezidans lan make Lafrans. Wi, li make Frans. Depi l gen drapo a, ok. Men sa, yo gon ide. Li pa gen drapo, li pa gen drapo. Yo pa pral li l, yo pa li fransè pou ou. Menm anglè, gen k pa pale anglè. Pa konn anyen nan anglè. Espanyòl. Anyen menm monchè. Ya. Li make titre de séjour et résidence permanente. Sa vle di, sa la, sa sou mwen, m oblije gen paspò. Non, yo pa pale fransè ni anglè pou ou. M ap di w sa klè, Prince, se yon pèp ki vrèman baba. Kite m ret Lafrans tande. Kite m ret Lafrans. Non, se jis ou konnen w antre pou yon bi. Mwen menm mwen, ou konn ki bò k ban m plis kòb nan moman la? Lè 6 dènye mwa, se Sendomeng ki ban m plis kòb. Aktyèlman la kòb map fonksyone o Kanada se Sendomeng ki ban mwen l. Biznis, kòb biznis ke m gen Sendomeng, se Sendomeng ki rantre m plis kòb. M gen yon kont an bank an Repiblik Dominikèn, mwen gen yon studio ke map vann cheve, gen plizyè medam tou gen ki gen studio de beauté, mwen kite cheve epi m ba yo pousantaj nan lace ke map vann. Ya, m achte an Chin, m achte an gwo. Non, ya, ya. Men Kolo, Lace Fontaine, Lace Fontaine. Konn achte pou 8000, 10000 depi an Chin, epi m ap revann. Ya. Son pèp, son pèp, son pèp David. David, menm toy, menm toy m vann. Menm toy. Pèp dominiken nan son pèp ki vrèman baba. Ya. Ki vrèman baba anpil. Trè, trè baba, frè m p ap ba w manti. Ak lajan fonksyone. Yo kenbe w nan toke de keda. E kijan w di paspò nan Pasaporte. Pasaporte. Ah, pasaporte. Ya. Lè yo di pasaporte a li pou m Si, señor. Pasaporte. Ya. Pasaporte money. Ya. E lajan se dinero, dinero. M ap di non, m ap di money, m ap di non, monero. Moreno, moreno. Ya, señor, oubyen señor. Non, m ap di moreno an Allemagne. Ya, moreno, moreno. Moreno an Allemagne. Moreno an Allemagne. Moreno vle di mesye, m kwè. M ap di David, mi David, Moreno an Allemagne. Oubyen w site non Papi G. David, Depi w site non w al pa sèlman, Papi pa sèlman le non. Depi yo site non Papi G al nan Wi. Avan yo depòte Jeff nan men, men mwen k al pran Jeff. Vagabon. Sa k te pase Jeff? Jeff pa gen paspò? Li pa gen viza. M ba l kòb pou met viza plizyè fwa l manje l. M achte lèt avè l. Oh, misye pa vle wè Jeff. Li achte lèt avè l. Vagabon. Bon, kounya m gen 4 èdtan. Live la rete 40 segonn, guys. M ap remonte. Echo 509. C'est l'émancipation de la culture haïtienne ici. Monchè. Eh, mesye, a raple ke m di nou m gen Airbnb, m gen lokasyon machin isit depi n ap vini. Toutafè. Ou gen Jeep, Papi G? M gen Jeep. M gen oto. M panse m ap Enben ok. Enben ok. Monchè, M ap gen moun m ap voye l tcheke w. La se yon bèl moman. Respè pou tout, pou nou tout, guys. Respè pou nou tout. Bon dimanche tout le monde.